John koupe sa mwen tanpri. Koupe l pa kite m soufri la men. An afè pa dòmi di, granmoun pa jwe, bourik chaje pa kanpe. Men nou, men nonm nan, men machandiz frajil la, men medikaman pou strès la. Depi pòz father is in the house. Oh, vwazen, e pa e tou la. Vwazen, eskize. M ap pase anba la, mwen gen 3 boksè. Eskize, bon, m pa vle pale fò. Men kote lameri? Kote sa leta di nan bagay sa? M si ke se pou ou yo ye, vwazen. Wi. Ah, e sa m ap di. Poukisa? Bagay sa ou pa ka mete yo sou ou toujou, vwazen. Hein, ou pa ka met bagay sa yo sou ou. Bondye fè e mwen menm ki wè yo. Bon, si se yon lòt moun ki wè yo, vwazen, ou mele wi. Si se yon lòt moun ki wè ou tann bagay sa yo anba la, ou mele. Kèt. Bondye fè tou m t ap pase, m wè t wè yo anvan. Vwazen, madanm mwen se sa l vann. Ok, madanm mwen vann boksè, li vann chemizèt, bagay sa yo. Wi, m konn madanm mwen vann boksè, si m te bezwen, m t ap mande l achte boksè. M pa gen pwoblèm, m gen 3 lakay la, m ap pote ba ou, genyen m pa menm mete menm. Retounen nan kò pou tande. Ba ou, genyen m pa menm mete menm. Pa betize w avè m tande papa. Pa gen pwoblèm, m ka pote yo ba ou vwazen. Ok, ou pa gen anyen pou fè lakay ou. Bon pou valè travay menm ki gen nan lari a, e si w chwazi fèmen? Fè afè moun. Vwazen, ou konnen nou pa gen pwoblèm, ou konnen nou pa gen pwoblèm sa yo vwazen. Ah, gon zo k ap kwoke nan gòj ou wi papa. Pa gen pwoblèm vwazen. Wa sonje m te di w sa. Non, m ap jere, nou ka jere ti sa yo vwazen. Ah! Ouvè je nou. Koze k gen isi? Bondye t fè mwen t wè avan vwazen. E sa m te pase di w wi, al retire bagay sa yo anba, paske li pa fè bèl menm. Ah, ou pa ta believe that? M pral pran 3 lòt ba ou. Ok vwazen. Ou pa bezwen wont vwazen. M ap jere sa. Poko kwaze a stil moun sa yo cheri ou pa nan lavi. Ti frekan. Ou te mande m se boksè men. Ou banm pran w la.